Men ki lè w gon bon gason nan men w e men ki lè w gon bon fanm nan men w. Lè sa w mèt di, met bò a nan bò a. Tande! Tande! E mwen k ap di w. Ou konn ki lè w gon bon gason nan men w? Se pa paske nèg la fè manje. Lè w pa la w al travay ou menm fanm, ou wè nèg la fè manje l kite sou tab la pou ou epi w konprann ou gon bon gason non. Se pa paske nèg la ap clean kay la pou w konprann ou gon bon gason non. Se pa paske nèg la kenbe timoun yo l benyen yo l mennen yo lekòl pou ou kounya pou w ap fè lonje w di w gon bon gason non. Pitit nèg la se pitit li li ye, se dwa l pou l benyen l, se dwa l pou l mennen l lekòl. Paske se papa l li ye. Nèg la gen dwa pou l fè manje, si timoun yo nan kay la, timoun yo grangou, li grangou tou, se dwa l pou l fè manje pou l bay timoun yo e pou l manje tou, e pou menm li kite pou ou. Nèg la, si nèg la se yon nèg ki pwòp li ye, ou menm ou pa t gen tan pou fè travay, nèg la rete nan kay la, se dwa l pou l fè travay nan kay la. Sa pa vle di ke ou gon bon gason nan men w pou sa. Lè w gon bon gason nan men w, se lè nèg la fè dè e dè sakrifis pou ou. Tande! E di! Lè w gon bon gason nan men w, se lè w sot travay. Mesye a pa t fè manje oubyen mesye a pa konn fè manje, lè w parèt li di cheri kisa pou m òdè pou ou oubyen depi nan wout li rele w nan telefòn bebe kisa pou m òdè pou ou sa w vle manje. Lè sa w gon bon gason ki sousye de ou. Lè w gon bon gason nan men w se lè ke nèg la, li touche chèk li an, li depoze l sou tab la, li di manmi, men kòb la wi, kisa n ap fè avè l, kisa nou prevwa fè ansanm avèk kòb sa a? Kisa n pral fè, ki bil nou pral peye? Lè sa w gon bon gason nan men w. Ou gon bon gason nan men w, se lè ke w gon bagay pou w regle oubyen lè fanmi w gon pwoblèm, ou pa gon goud, nèg la pase w dèyè do l epi l reponn a tout bezwen w, lè sa w gon bon gason nan men w. Lè w gon bon gason nan men w, se lè ke w sot travay tou fatige, epi w pa santi w ka kanpe, li pran w l al benyen w, li mete w kouche, l ap met manje nan bouch ou, sa yo egziste. Nou tèlman kouman rele, se nan televizyon n ap wè bèl lanmou, men menm sa yo egziste. Sa yo egziste. Depi mari w la, ou p ap fè anyen, li p ap fè anyen, li ka met manje nan. Men ki lè w gon bon madanm? Ou gon bon madanm, lè fi a pa malelve, lè fi a respekte w, li p ap kouche sou ou. Pa gen, wè, pa gen nèg ki ka vin kotize l pou l pral vin desann ou bay nèg la, epi pou l al kouche nèg avèk nèg la anba anba. Depi w gen modèl fanm sa yo ki bon fanm konsa, lè sa w gen yon bon madanm nan men w. Ou gen yon bon madanm nan men w ki p ap kite w grangou, ki p ap kite rad ou sal, ki p ap kite ou soti nenpòt ki jan, lè sa w gen yon bon madanm. Ou gen yon bon madanm lè w sot travay lè w vini, lè w vini fi a gentan ap retire bagay nan pye w, li gentan, sèvyèt gentan nan men l, pral di w ann al benyen, ban m al foubi do w, epi fi a gentan fini, epi lè w sot nan douch e gade w gade w wè boksè oubyen bout pantalon oubyen bout chòt la gentan sou kabann nan, chemizèt ou gentan sou kabann nan, lè sa w gen yon bon madanm. Lè w wè w pral manje, madanm ou menm pa gen anyen l pral fè, l annik met asyèt manje a devan l, li mete nan bouch ou, apre sa l moute kabann nan ansanm avè w, l al fè masay pou ou, lè sa w gen yon bon madanm k ap di w men chèk mwen cheri sa nou pral.